yon bagay. Ok, men alepòk, mesye sa yo t ap fè cho, e Ti Bal du samedi soir, pa egzanp, e kote ke nèg la ye nan pwogram nan, li gen dwa fè yon kout fil nan radyo a, li live pandan ke l ap bay definisyon de sa l wè, epi l ap bay an dirèk de kijan evènman ap pase. Ou konprann? E li gen dwa pase nan plizyè bwat pou l fè sa. Li gen dwa pase nan plizyè bwat pou l fè sa. Donk, mwen menm, mwen menm m te plis atache m avèk ansyèn, ansyen metòd sa a. E sitou, m pa konnen, mwen menm, on djaz vin jwe, pa egzanp, Jacksonville. Li ta trè, bon, si w moun pa konnen m Jacksonville, nan domèn sa, sa di ke w pa moun Jacksonville, ou pa ret Jacksonville. Sa se klè. Si w moun pa konnen m nan domèn sa Jacksonville, ou pa ret Jacksonville. Pou m ta parèt nan yon pwogram, epi pou m ta di m bezwen kouvri pwogram nan, CMJ, epi pou nèg la ap di m ki, bon, ou konnen, gen nèg ki stipid, gen moun ki stipid, e di fèt ke yo pa vle w antre, yo gen dwa di ki MJ oubyen derespektan. Ou konprann? Men, si m yon nèg fè m sa, m moute sou platfòm mwen, m bif avè w. Ou konprann? Petèt ou ka toujou gen konsekans, paske pa bliye ke m gon platfòm. Ok? E platfòm sa, m gen dwa, pa egzanp, nouvo avè l, men m fè 8 an nan radyo lokal la k ap bay sèvis nan lokalite a. Donk, gen anpil moun ki te fan mwen nan radyo a, petèt ki pa kapab, ki pa sou Facebook, ki p ap swiv mwen, men m vin gen otre fan. Paske se nan yon tan teknolojik ke nou ye. Men gen moun ki petèt se te, petèt, kòman m ta di sa, old fashion oubyen old school. Donk, yo pa kapab manevre telefòn nan paske m te konn fè retwo, te gen anpil granmoun ki te konn ap tande m. E mizik retwo ke m te plis pase nan show m nan. Donk, kounye a m sou yon platfòm, m sou yon lòt platfòm. E konbyen tan m gen la? M pral gen anviwon, m ap di m gen yon mwa edmi la, depi ke m ap fonksyone. Men, m pa konnen ki sa k pral pase nan 6 mwa, 1 an. Platfòm MJ Show a. Donk, nou pa konnen. E m ap raple m ke, yon ti parantèz tou piti, show, e bagay sa yo e konsa l ye. Pa gen yon nèg ki nou wè la, ki petèt k ap ki gen 1000, 1000, 2000, 4000 moun k ap gade yo, yo pa t pase nan staj sa a. Sof ke, lè w ap fè yon bagay, renmen sa w ap fè a, epi ankouraje ladan l. Pa stop, pa rete, menm si ke w jwenn difikilte ladan l, si w ap fight, fight. Paske, depi se yon bagay ke w renmen, pa gen moun ki ka kanpe w ladan l. E petèt gen moun ki kite yon metye chwazi l, ke se pa li ki chwazi metye a. Ou konprann? Donk, gen bagay ki tèlman vin tou natirèl lakay ou, li vin tankou yon don, ebyen don sa a, ou pa dwe kite l ale. Hein? Kiyès ki konnen nan 6 mwa, nan 1 an, kote show MJ a ka ye? E m, tankou m t ap di nou, ti parantèz ke m ap fè, e m sonje, e lè Jimmy Danger fenk ap moute. M te konn ap moute sou Facebook, epi m wè yon mesye gwo tèt k ap pale. Men m pa konnen l. M pa menm tande misye menm. Dayè, m pa t janm follow l. M pa t janm follow l. Men, ou konnen, tèlman gen blogè, genyen tiktokè, yo toujou koupe misye. Ebyen, depi w pase TikTok, ebyen, ou p ap tonbe sou misye. Pafwa, la, avèk blag yo nèg yo konn ap fè, e m ale m fè yon ti kiryozite, tande, bon, gen defwa m wè misye se yon betizè, nèg k ap ranse, donk m di bon, e gen defwa m tande l m ri, bon, ok m pase. Men, lè misye t ap kòmanse, e gen yon lè m tyeke misye, m wè misye gen 10 moun k ap gade l. M di 10 moun, a, pandan, alò m pa di nou menm ki la pou n ale non. Men, m wè 10 moun k ap gade l la, m wè se yon nèg ki gen yon mikwofòn devan l epi k ap pale. Du fait que l ap pale, l gen 10 moun, ap di sûrement e pa anyen ki serye misye ap di. Epi, m voye misye ale. De tanzantan, m ouvè Facebook mwen, epi misye ap monte, misye ap monte. Men, m pa janm follow misye, m pa janm anyen. Se lè, pa egzanp, misye vin trè, trè popilè sou rezo a. Epi gen de lè, misye konn ap di, bon, dimanch oubyen mardi, tèl bagay, li pral pale de tèl bagay. Epi, m konn ap eseye branche misye e pou m tande kisa misye ap di. Ok? Donk, misye se yon nèg ki te gen dwa ap fè show l la, l gen nenpòt 4000, 5000 moun alèz k ap gade l. Men, m pa bliye ke misye, lè l t ap kòmanse, se 10 moun, se 5 moun. Se toujou konsa l ye. Li pran le tan pou rive jwenn sa w ap chèche a. Men, pa kont tou, sa depan de kisa moun ap chèche, paske anpil fwa moun se dèyè zen ke yo ye. E malerezman, show m nan, se pa yon show zen ke li ye. E se pa yon show zen, se yon show kiltirèl k ap bay enfòmasyon sou kilti, e n gen dwa fè kèk lòt touch tou sou yon lòt bagay ki konsène enterè e deba jeneral. Oke? Enterè e jeneral. Donk nou gen dwa antre ladan l. E konsa tou, ou gen dwa wè n parèt, nou fè yon ti pale de peyi nou, kòm Ayisyen. Oke. Donk, notoryete ke jounalis kiltirèl yo avèk oubyen amatè yo e animatè yo pèdi an, ebyen, nou di ke youn se paske genyen twòp moun ki rantre nan biznis lan. Sa se youn. Dezyèm bagay, se ke se fason kounye a la, yon animatè ap konpòte l nan biznis lan. Ban m di nou yon bagay, ou pa ka, mwen menm, bon, anfèt, nèg la chwazi l, m p ap di l anyen, men sof ke m twouve ke se yon movèz wout ke yon nèg chwazi pou l fè sa antanke yon animatè de radyo. Oubyen yon animatè, yon moun ki gen cho. Ou pa ka gen yon cho, kèlkeswa w te fanatik yon djaz, pandan w ap fè cho a, ou pa ka montre ke se fanatik tèl ou tèl djaz pou w ye. Pandansetan, w ap kraze yon lòt djaz epi pou w ap moute yon lòt. E nou wè ke gen anpil moun kounye a la ki bay tèt yo sòlda djaz. Poukisa yon animatè rantre nan lojik sa a? Pandansetan, devwa w se pwomovwa, se pwomouvwa, voye mizik e se voye mizik moute sou bay moun. Fè moun plezi, fè moun enjoy yon seri de bagay. Donk, kounye a la, ou rete ke ou vin rantre nan sòlda djaz, ap fight, fè beef avèk moun, ou konprann? Poukisa? Pou anyen, oubyen tou pou kòb, pou de goude. Ou konprann? Nou t ap ri m. Nou t ap ri m si m ta rantre nan lojik sa a. Wi, m gen djaz ke m renmen. M pa gen djaz ke m pral fè krezi pou yo, batay oubyen tou vin la pase djaz la prèske chak jou paske yo pa peye m pou sa. Men m konnen m gen djaz ke m renmen. Oke? M gen djaz ke m renmen. Men, vin la kòmsi on sòlda djaz, men non. Se pa bagay w ap janm jwenn nan MJ. Nou mèt make l, jounen jodi an la, m gen dwa genyen 10 moun, 15 moun k ap gade m la. Lè pa egzanp ke m ta rive nan 3000 moun, 5000 moun ap gade show a, ebyen, nou ka tounen la pou n di, MJ, m sonje w te di ke ou p ap janm sòlda djaz. E m ap kenbe pawòl mwen. Tankou m di nou, m gen djaz ke m renmen. Wi, m gen djaz ke m renmen pou vibe yo, pou fason ke y ap jwe konpa a. E m se yon nèg tou, m se yon nèg ki renmen konpa dirèk mwen. M pa gen pwoblèm avèk konpa love non. Men m renmen konpa dirèk mwen. Sa di ke depi yon nèg ap mache konpa dirèk, enben m avè w. Depi se yon djaz k ap mache konpa dirèk la, m renmen avè w. E m gen dwa genyen patikilarite m bò yon djaz. Oke? Men m pa pral batay de antre nan beef, fight pou nèg, pou djaz, kèlkeswa bagay la. Oke? Donk, se pou m di nou ke E yon nèg ki yon animatè, fè respè w. Paske w ap pèdi notoryete w nan biznis lan. Gen nèg, m pa kache di nou sa, gen nèg ki pa fouti al nan yon bal yon djaz non. Si l ale yo ka kenbe l yo bat li wi. Gen nèg ki pa kapab. Poukisa w oblije met tèt ou nan yon sitiyasyon parèy menn? Gen nèg, gon djaz k ap jwe l pa fouti met pye l ladan l. Paske si l met pye l ladan l, y ap kale l, y ap bat li. Poutèt kisa? Paske li pale de djaz lan, li pale de mizisyen yo mal, ou konprann, li rantre nan sa k pa regade l, pou l fè travay li, li pa fè l, l ap fè zen. Donk, li vin gen yon sòt de enmi avèk band sa. Ou konprann? Donk, m pa twouve ke li jis pou yon animatè rantre nan domèn nan. Menm lòske yon nèg ap di yon animatè, gen plizyè tip d'animatè. M vle nou konprann sa. E m vle nou konprann sa. Animatè de radyo, gen anpil animatè, pa egzanp, k ap, ki kanpe dèyè radyo k ap anime. Pa egzanp, radyo tradisyonèl. Men nèg sa yo, nèg sa, gen anpil nan yo k pa kapab moute sou yon podyòm, yon stage non, pou vin pale. Tèlman nèg yo timid wi. Men dèyè radyo a, y ap, konprann, ponpe, voye pye, pale anpil. Men met nèg sa sou yon stage, kòm yon MC, kòm yon prezantatè, li pa fouti kapab non. Kèlkeswa nèg sa te lekòl wi, kèlkeswa nèg sa t al lekòl wi, li pa kapab non. Ou wè kanpe devan yon piblik pou anime oubyen pou fè yon MC oubyen pou fè yon prezantasyon, sa mande yon lòt karism. Se pa nenpòt moun ki ka fè l. Respekte yon moun ki se yon MC, ki se yon prezantatè. Paske gen nèg, se dèyè kote yo chita, se la sèlman yo ka pale. Yo pa ka pale lòt kote ankò, patnè m. Sa m pale nou klè. E m konn sa m ap di a. Ok? M pale nou klè. M konn sa m ap di a. Donk, gen nèg, se dèyè radyo a, yo ka pale, men gen nèg yo pa kapab ale sou yon stage pou prezante yon band oubyen yon pwogram. Ok? Donk, jiska prezan, mwen menm ki la a, gen kèk grenn m ap swiv, gen kèk grenn animatè, byen ke m wè ke, bon, gon animatè vrèman ki kenbe, ki vle, ki kenbe liy animasyon an. Men, m wè tou l gen ti panchan tou l ap fè pou djaz. Wè, m wè l gen ti panchan l ap fè pou djaz. E se vrèman malere pou m ap gade misye ki si bon animatè. Donk, biznis lan, jan bagay la ap fèt la, tout nèg ap voye pwen sou nèg, oubyen tou yo bezwen tèl djaz dèyè yo, pou kisa m pa konnen. Donk, e nèg yo rantre nan bagay sa, kote ke y ap fè bif a nèg, pale anpil, konprann, èske se yon lajan ke nèg yo ap touche, m pa konnen. Donk, pale anpil, e fè yon seri de koze, ou konprann, e pou djaz, bagay sa yo. Pou m fini, m ap di nou tou ke sa w wè m ap fè a la, e m te nan radyo, Pwisans, m te konn bezwen yon mizisyen, pa egzanp, pou m fè yon entèvyou. E gen yon seri de nèg m konn pale avèk nèg yo, nèg yo ap di m, monchè, se zanmi entèl wi m ye menn, e si w bezwen misye, m ap fè w jwenn li. Mwen, m se yon moun m klè. M di misye, wi se zanmi w se vre wi, pa gen pwoblèm non, si m pa gen nimewo misye, ou kapab pase m nimewo a. Paske, kèlkeswa yon emisyon yon nèg ap fè, e m pa wè rezon pou m rele yon djaz oubyen yon moun ki swa manadjè djaz lan oubyen yon moun ki, kòm m ta di sa, yon moun ki devan benn nan, epi pou m bezwen fè yon entèvyou avè w, se byen pou m ta byen avè w oubyen zanmi pou m zanmi w pou m fè yon entèvyou avè w. Entèvyou a kiyès moun l ap itil? Wi, l ap itil mwen. Men ki moun l ap itil? Se ou menm. Alò, Pou m di nou tou, tèlman gen bagay pou moun t ap wè depi w ap pale de domèn ayisyen, tèlman gen bagay pou pale, youn ap rantre nan lòt, w ap fè jounen w pa t ap fini. E m ap swiv wè ayisyen, anpil fwa ke yo pa konprann sa k yon advertisement, yo pa konprann sa k piblisite, yo pa konnen bagay sa yo ditou. Yo pa konprann. M ap di w yon bagay. Pa egzanp, nèg la, li gen yon djaz, djaz li anlè, djaz li vrèman ap mache. Du fait que djaz la ap mache, li panse ke li pa bezwen radyo. Li pa bezwen animatè, li pa bezwen pwomosyon. Pou m pa pral pi lwen pase nou. M pa pral pi lwen pou m di nou tou. Gade Walmart, gade yon seri de gwo konpayi, Publix, ki la a, sou teren an la a, ki moun ki soti nan nenpòt peyi, oubyen ki moun ki Ozetazini ki pa konn Walmart? Di m non. Ki moun ki soti nan Etazini ki pa konn, ki nan isit ki pa konn Walmart? Men Walmart nan radyo, nan televizyon, vire tounen ap fè piblisite. Se sa m vle nou konprann nan. Se sa m vle nou konprann nan. Se pa paske n ap mache, nou pa bezwen moun. Oubyen nou pa bezwen piblisite. Oh crap man. So, se bagay ki degoute m anpil man. M pa ka tande sa. Ah monchè, djaz m ap mache, m pa bezwen piblisite. Ou konprann? Bon, si se pou radyo w la, ou konprann, m pa bezwen moun. Come on man. Radyo ap fè yon travay ekstraòdinè. Lè yon nèg gon, dayè, a chak fwa ke ou wè yon nèg k ap fè yon emisyon online, a chak fwa nèg sa chwazi pou l jwe yon mizik ou, ebyen, ou gon ti bagay ki vin nan account ou. Ki trè enpòtan. Si pa egzanp ke gen 10 000 radyo oubyen show k ap fèt online k ap pase mizik ou, kèlkeswa ti cents ke yo bay la, ou konprann, l ap vin gwo avèk kantite moun k ap pase w la. Ok? Donk sa trè enpòtan. Donk, on nèg, mwen menm, mwen gon show, m gen dwa gen 100 moun. Dayè, si w ap gade aprè show m nan la, w ap jwenn nenpòt 500 moun, 500 view kanmenm. Pi devan, pi devan, ou ka wè m gen yon 1000 moun ou 1200, wè, ki gade l. Men, 1200 sa yo, sa yo gen dwa fanatik mwen, yo pa fanatik lòt kote. M pa di ke tout non. Men, w ap jwenn, li te mèt se 10 moun, oke, ki pa t gen yon seri de enfòmasyon de ou menm, epi ki vin jwenn li nan pa m nan. Se sa yo pou n panse. Oke? Donk, nou pral, m p ap kenbe nou twòp, paske m te vle vin avèk sa pou m montre nou yon pakèt rezon ki fè ke nèg yo mal pou travay nan domèn nan, paske poukisa nèg yo pa kenbe liy yo. Yo pa kenbe, yo pa kenbe kòd detik yo pou yo fè metye a byen. Donk, ebyen, rive yon kote ke nenpòt moun ap betize avèk yo, epi liy nan li pèdi. Donk, mwen menm, mwen pa ta swete sa ap kontinye, paske yon animatè ret yon animatè, yon djaz ret yon djaz, yon pwomotè ret yon pwomotè. Donk, chak moun bezwen lòt pou nou kapab mache nan, pou nou kapab fè sa mache nòmalman pou kanmenm benefis de piblik nou an, ki se piblik ayisyen. Donk, Fred, nou pral sanse retounen la an mizik, men pandan se tan.